Jodi an se jedi 14 novanm 2024, sistèm nan bay plizyè signal. Nou pral gade signal sistèm nan bay pou vandredi 15 2024 avèk lendi jiska vandredi, lendi kap 18 2024. Nou pral kòmanse gade signal pou NXL. NXL se yon stock ki ta dwe kòmanse prepare pou w achte li a 3 dola 50, e se yon stock ki pral moute menm ke w wè li a 4 dola 12, e stock sa genyen yon buy signal ladan. Li trè enpòtan pou kontinye fè analysis nan stock lan, tout sa w aprann. Nou pral gade stock ki make QUBT. Stock sa genyen yon buy signal ladan, ou genyen pou prepare tèt ou pou w achte li a 3 dola 25. Stock sa se yon konpani ki gen potential pou li moute. Lè w pral fè analysis ou nan stocks lan, asire w ou genyen exit plan ou ladan, paske ou bezwen konnen kote w bezwen al fè profit ou. Nou pral gade MFG. Stock sa gen yon buy signal ladan, ou ta sipoze pozisyon tèt ou pou w antre a 3 dola 75 nan stock sa. Li trè enpòtan ankò pou tout student ki deja finish klas lan oubyen student ki nan fundamental analysis section nan klas lan pou analyze signal an. Nou pral gade stock ZVRA. Stock sa li tap pi enpòtan si w te ka antre ladan a 7 dola 50, paske even though se yon buy signal li ye, genyen lòt technical indicator ki pa agree avèk signal an 100%. Asire w ou konnen investment objective ou lè w ap achte stock lan, ou mete tèt ou nan yon pozisyon pou w ka genyen exit strategy ou. Nou pral gade SEER. Stock sa li se yon bon buy signal, li tap bon si w ka antre ladan a 2 dola 10. Paske stock sa li gen potential pou li moute pi wo, but dèske li fèk kòmanse nan yon high trend. Ou genyen yon lòt signal pou HNST. Stock sa, si w te ka antre ladan a 4 dola 75, li tap trè bon, paske se yon buy signal li ye, but li genyen lòt signal ki pa fin dakò 100%. Nou pral gade lòt stock ou ka antre ladan. Fò chonje tout bagay yo, fò genyen investment objective ou, fò genyen exit strategy ou. An nou gade stock GBTG. Stock sa, li se yon bon stock pou ka antre ladan a 7 dola 55. Paske stock sa gen yon strong buy signal ladan, but li genyen plizyè lòt indicator mwen gade. An nou gade stock pou BDJ. Stock sa, li ta byen enpòtan si w te ka antre ladan a actually 7 dola 90. An nou gade stock PFIE. Stock sa, si w ka antre ladan a 1 dola 75, li ta trè bon pou ou paske li genyen yon buy signal, but genyen lòt indicator ki pa fin agree. An nou gade stock CVM. Si w ka antre nan stock sa a 45 cents, li ta trè enpòtan pou ou. Paske stock sa, li genyen yon short signal ladan, but dèske w pa ka short, se buy pou buy low. Ou genyen stock SCLX. Li ta trè enpòtan si w ka antre nan stock sa at 55 cents oubyen 50 cents, li ta bon pou ou. Ou genyen ACET. Stock sa, 60 cents, se yon bon entrance li ye paske li genyen short signal ladan. Ou genyen stock MNDR. Stock sa, si w te ka antre ladan at 20 cents or even 15 santim, li ta byen bon pou ou paske li genyen short signal ladan. Ou genyen lòt stock nou pral gade toujou. Ou genyen stock sa nou ta pale ankò an, SCLX. Li ta byen enpòtan pou ou pou ou antre ladan avèk pri mwen te mention before nan stock sa. An nou gade lòt stock ki trè bon pou ka gade. An nou gade AMRN. Stock sa, again, fè analysis ou ladan, epi konnen kote ou pral exit. Paske kou wè jan m toujou teach nou, ou genyen exit strategy ou, ou ka achte li avèk vrè kòb, ou ka paper trade li pou ka get comfortable avèk signal yo. An nou gade stock VINC. Stock sa, si w te ka antre ladan at 15 cents, paske stock sa genyen short signal ladan, so sa vle di se pa yon stock ou ka just antre ladan pou w achte li at 29 cents, paske li gen room pou go down. An nou gade stock BNGO. Si w ka achte stock sa a 16 cents, li t ap trè bon pou ou paske li genyen downward movement. An nou gade stock FFIE. Stock sa genyen downward movement, fò w ret tann pullback la fini. An nou gade stock FRGE. Stock sa, again, li gen short signal ladan, si w ka antre ladan at 45 cents, li t ap trè bon pou ou paske genyen downward movement ki sipoze fèt. An nou gade stock NFGC. Stock sa, pi bon entry point pou ou se 1 dola 25 paske li genyen downward movement ladan. Paske signal yo pa dakò avèk plizyè bagay nan stock sa. An nou gade SACH. Stock sa, again, se yon short signal li gen ladan. Si w ka antre ladan a 1 dola 20, li t ap bon pou ou. An nou gade LYRA. Stock sa, si w ka antre ladan a 12 cents, 10 cents, li t ap byen bon pou ou, ou ka achte 1,000 share ladan. An nou gade AGL. Stock sa, li genyen short signal ladan, 1 dola 25, se yon bon entrance point li ye. Si w ka ret tann li desann 1 dola, li t ap pi bon pou ou. Ann nou gade APDN. Stock sa, pi bon entry point lan, se 9 cents. Ann nou gade INVZ. Stock sa, ou ka antre ladan at 25 cents or even 30 cents.